Wè, kòm ou menm Anana vrèman, m pa ta vle tankou w ta kòmsi al nan mouri vre, men si w gen kòb. Ki jan si m gen kòb la, Christopher? Wi, pou m ba w adrès la? Men wi, m ap ba w kòb, m ap ba w kòb, m ap ba w kòb, m ap ba w kòb. La yo pa ka pa pran misye non. M ap ba w kòb wi. M ap ba w kòb wi. Men ban m, fòk ou ta ban mwen, ban mwen 1000 dola ameriken. Oh! Ki jan fè 1000 dola ameriken, Christopher, men? Wi! Sa son lanmò, sa son lanmò klè wi. Y ap tou jwenn misye. Misye, yo pa ka pa tiye l la. Adrès James se sa fèt an nò? Hein? Si l fèt an nò? Oh, Christopher, ban m Zanmi m, si w pa kapab, si w pa kapab ban mwen l, ou mèt mouri avèk ou menm a tout nana m di w sa deja. Ki jan m mèt mouri an, ou menm Christopher, ou sanble a 1000 dola, Christopher? An, si m sanble a 1000 dola? Oh, wi. Ou di si m sanble a 1000 dola? Ou adrès wi Christopher kòmsi pou ban mwen wi. Pa gen pwoblèm, e pa la w ye, e pa la w ye, m ap vin nan tèm ou kanmenm tande. E sèl trèt ou ye vre wi. Yo di w patnè min depi w pa bay adrès la w ap mouri. E mwen menm, e mwen menm m pap ba ou l menm epi w mouri. M trèt twòp pou w san lajan wi. M fò m al nan tèm ou kanmenm. Wè pè a, wè. Pou li kraze m. Si w pa peye m m pap ba w adrès la. Renmen lajan. Renmen lajan. Lajan e ou pou m te renmen? Epi yo kraze tèt ou a bal. Nenpòt 8 bal nan tèt ou pè a. Wè nan mwa sa m vle al nan tèm ou. Nan mwa sa la. Kisa pè a di menn? Misye di li pa konn kay James Lee menn. An ou pran sa nan men misye menn. Ou pran sa nan men misye. Misye manti lap ba ou menn. Ti motherfucker a renmen avèk pitit fi misye menn. Misye pa pa konn adrès ti motherfucker a non menn. Sa w di a e sa vre menn. Yo! Poutèt sa misye fè a, poutèt sa pè a fè a menn, pè a merite lanmò. Ou wè mwen, m pral lakay misye, m ap fese misye klè. Ann al fè tèt misye yon fwa papa. Yo, yo, ba, talè, talè, talè. Kisa genyen? Ba misye yon ti tan, misye gen dwa ap reflechi sa pou l fè nan moman la wi. Bon, ba misye yon ti tan. Ah, m pa renmen moun, m pa renmen moun kòmsi ap retade m sou aksyon m nan menn. Antouka, kote w pral la mwen avèk flè nan men? Kiyès ou pral met flè sa? Ah, flè sa? Ya, flè sa se pou yon matant mwen ke m ap pote l, yon matant mwen ki malad. E a lopital prale la pandan m kwaze avè w la? Wi, se lopital la ke m prale la, m pral wè li paske w konnen nan jou m pa t la, e fòk mwen ale wè l. Men sa w panse ban m tou ale avè w? E lopital la? Wi. Non, sa w konnen, tankou li nan eta tankou grav, ok, m pa ta renmen tankou pou ta wè l pou pral kriye bagay sa yo, ou konprann? E non, vo mye m ale pou kont mwen, epi tou akoz de viris lan tou se 2 moun yo bay aksè pou antre, e pitit li a deja lòt bò a, so se mwen menm sèlman y ap kite antre. Ok, vo mye ke w ale lakay pa w, epi aprè sa mwen menm mwen ap rele w epi pou nou kapab pale. Men ok. Yeah, ok. Mesye gad kote m, si m t al bay misye 1000 dola sa mesye m ta cho wi. M gen nimewo vakabon an wi. Bon m al bat pou m koupe tèt vakabon an. M bò lakay li. Sa vle di m gen nimewo. M gen adrès nèg la wi kareman wi mesye. Ah! Vòlè a osi li menm wi. M voye nimewo a ba majò a. Ok. Ok. Kounya m pral rele pou m ba l sa. Ok. Majò. Monchè, deja monchè. Yo, telefòn nan k ap sone. Oh. Granmoun nan k ap rele w papa. Sa l pral di m la? Yo alo granmoun nan. Alo majò, enhen, m voye adrès la wi. Enben oke, pa gen pwoblèm, m pral tou verifye la kounya pè a. Enhen, dakò, li ka pa byen pwononse, enhen, dakò, bay. Enhen, enhen, dakò. Ou pap tiye m non? Enhen, oke, ya. Oh. Se, Christopher t ap kite m mouri. Vòlè l ye wi, renmen lajan. Sa e adrès sa misye voye la? Yeah, e kote nou konnen? Sa e blòk pa nou mwen toutan nap opere la monchè. Sa nap fa sa? Nou prale bò lakay misye. Nou jwenn misye nap tou fiziye l. Klè. On fwa. E menm lè nou pa ta jwenn ti motherfucker a, nou jwenn nenpòt moun bò lakay li, nap mete l an otaj pou l ba nou misye. Wi klè. Enben sa w ap fè? Ann al dèyè manch papa. Yeah, pa gen pwoblèm. tèt mwen. M al fè yon byen pou ou menm, men byen an tounen mal. Alo? Alo? Wi, ban mwen di w, mwen te di w kache yon kote. So, ou pa anndan ankò? Mwen kache yon lòt kote. Enben ok, dakò. Ok. Lè mwen t ap sòti an, mwen te pase nan, ok, nan dezyèm kafou ki aprè kafou pou antre bò garaj andedan kote nèg yo. Wi, dezyèm kafou a, mwen kanpe anba la. Ou kapab wè avè m silvouplè? An, e la w kanpe? Ebyen ok. M ap gade m wè si m ka vini. Ah ok dakò. Mèsi, mwen ap tann. Oh, men ni kèt. Li gentan rive. Alo, men m rive bò kay Rose lan wi. Dakò, ok, ou pral just rann mwen yon sèvis. M pa wè w. Gade adwat ou. W ap wè yon anvlòp. Ok. Please, prete atansyon pou w kapab li lèt sa pou mwen. Ok? Mèsi. Salut beauté! Jodi a, se avèk anpil tristès mwen pran plim mwen pou mwen ekri w de twa ti mo ke nou pa ka pa pataje. Pou kòmanse, m ap di w yon gran mèsi pou sakrifis ou fè pou mwen. San èd ou, jodi a mwen te ka pa egziste. Sensèman, mwen vrèman sorry pou sa ki pase a. Jodi a, akoz de mwen menm, vi pa ou an danje. Mwen vle fè ou konnen sa fè mwen mal anpil. Koz se pa t sa m te vle. Mwen swete ou konprann mwen e padone m. Mwen konnen mwen pa gen ase mwayen pou m ta rekonpanse w pou sa ou fè pou mwen. Men, avèk anpil eskiz, mwen vle ou pran 500 dola sa pou mwen. Pou ka retwouve fanmi w. Ankò yon fwa, mèsi pou sa ou fè pou mwen. E, ou va eskize m si toutfwa ke mwen te fè w kwè nan de bagay santimantal. Koz, rezon k fè m t anndan geto a, se paske mwen gen yon relasyon ke m ap goumen pou li. Ankò yon fwa, mèsi. Mwen rete kwè, yon jou tankou jodi a, nou va re-rankontre ankò. Mèsi paske w te prete atansyon pou w kapab li lèt la. Se te James Lee. E James li rele? Ouff, mèsi Bondye. Kòman fè zòn sa sonb konsa menm? Bon, pi bon pou nou. N ap ka fè sa n ap fè a epi Alèz monchè, men. On zòn konsa depi n fin pete bal e pa lage n tou lage pye nou frè. Lavi lèd. Nan dwa. Men kay la, men n pase devan kay la wi men. M poko sou menm non. Ok, ok, ok. N ap jis gade, n ap jis gade, n ap jis fè yon apiye nou la pou n veye ti motherfucker a tande men. Jan l ye kou l ye jodi a n ap fè mò wi. Gade, aranje w pa gen pou kale zam nan lye sa. Sa e pa majò a? Kolangyèt, sa misye vin fè bò lakay la? Langyèt! M pa kwè granmoun nan ta banm manti non menn. E m santi m kòmanse fè twòp tan la menn. Si granmoun nan ta bann manti nap fè tèt li monchè. Langyèt menn. Oh! Mesye, si misye wè m, mesye m kaka, wi. Kyèt. Mesye, mesye, mesye. Kyèt, man. Bon, kiyès ki bay misye adrès mwen? Kyèt, man. Yo, bro. M deyò a, m deyò a, m vini m pale w. Yeah, man, yeah. Ah, man, pwoblèm, man. M pale w, m pale w, bro. Yeah. Rete. Yo, men sa n ap fè. Kòm li lajounen, n ap tann kou l lannwit. Mwen m avè w n ap antre anndan la, tout krab fè legim. Paske depi n annik antre anndan la, timoun pa gen moun k ap epanye, tande frè m. Tout moun sou bal. Yo, ann mete n deyò. Mwen m sou fè mò, paske piti sa pran sa avè nou. Ah, mwen. Yo, Kinsley, man. Soti m pral soti la, man. Se vre, man. Yeah. Kinsley, man, pwoblèm wi, papa. Yeah, ou di w gen pwoblèm, sa k pase, man? Yo, papa. Ou pa kwè m, man. M sot parèt devan lakay la, devine kiyès m wè, man. Kiyès ou wè? Majò a, man, nèg ki te nan prizon avè m nan, nèg ki te kenbe m yo, m sove a, man. Majò a? M rive m jwenn misye avèk tout lòt nèg li a, man. Nèg yo devan lakay la, m pa konn sa y ap fè, man. Ki, kòman majò a fè konn ka? Sa misye ap di konsa, man? E menm kesyon sa m ap poze tèt mwen, man, kòman l fè konn lòt bò a, m pa konnen, man. Yo kenbe m cho, wi, man. Ah, se yon nèg pwoblèm ou ye, man, ou toujou gen, kòman majò a fè konn lakay ou, frè? Kèt men, misye lage nan mouda m tankou yon kon lari men. Chet, ou pa bay la men, ou gen, chet, ou gen frè fanm nan kal bay misye lakay ou wi men. Non monchè, e pa fanm nan monchè, bon byen okontrè men, e fanm nan menm m sot al pot sipò pa m ba li la monchè, fanm nan yo dèyè l tou wi. James, men yon vye bandi konsa konn lakay ou men, yo, bon e Valéry James, kèt, ou wè nan ki pwoblèm ou pral lage Valéry la men. Kèt men, yo Valéry te nan lari men, m pa konn si l gentan antre. Gade yon tenten men, se yon vye bandi konsa konn lakay ou James, ou sanble yon nèg ki toujou gen pwoblèm nan deyò men. Sa kap pase w konsa James li menm? Tout semenn yo, tann, tann, tann men e pa sa men son solisyon m bezwen chèche, fò ti tann mwen men. Kèt men gad yon tintin mesye. Lakay ou menm. Yo, Yo, konsa. Ay. M gon ide men. Kisa w konte fè kounya menm? M gon ide, banm di w. Kot telefòn ou? Nan pòch mwen la. Pran telefòn nan. Pran telefòn nan. Men, sa pou fè l baz pa m? Lè yo t ap rele m pou m te pot kòb la bay pè a, yo te rele m sou yon nimewo. Men sa, men sa, men sa, men sa w pral fè pou mwen. W ap rele nimewo a pou mwen. Epi, w ap, ou sonje vwa m t ap ba ou lè m t anndan prizon an? Yeah. Ou pral pale tankou mafya, tankou nan sans w ap di yo a gen la menm bagay, bagay. Jan m t ap pale avè w lan. Nimewo kiyès baz? Nimewo majò a menm. Non monchè James m pa ka, oh James ou anraje, m pral kite nèg sa konn nimewo telefòn mwen James. Kèt. Kensly menm, misye pap gentan gen chans menm poul ta menm konn se ou menm non menn. Shit men ebyen ann fè sa cho menn gad yon tenten. M gon plan menn, yo m sispèk sa ka mache men m pa konnen. Gad ki pwoblèm James sa lage tèt li mesye menn. Yon bandi konsa konn lakay ou menn. Men rele l, banm di w, di konsa ke ou son bandi menn. Ou son bandi. Dènyèman ou t al opere, zam ou pèdi, ou bezwen 9 milimèt achte. Aprè sa m ap esplike w tout rès bagay yo. Fin di l sa, si l aksepte pou l ta vann ou 9 milimèt. Kilè tankou jodi a menm pou m tou di l m ap achte l? Oh jodi a monchè m pa vle misye al lakay mwen. Fin fè sa. Prèt konpoze apèl la. M di w lan la, paske wè jodi a la, sa k pral fèt la la patnè menn pita la e pa krèk. Talè. Kisa? Bay yo, bay gwo vwa a menn. Ye, m ap pale a misye. Di l ou pase penitansye. M pa konn nimewo, m pa konn nimewo sa non. Reponn kanmenm men. Yo, alo. Yo mafya sak gen la? Yo kiyès sa? Ye frè ou pa konn kiyès non men son mafya k jere nimewo telefòn ou men misye di ke depi m rele w wap ka banm sèvis rapid rapid bro. Men ki mafya sa k ba w nimewo m nan menn? Kòman? Misye pa konn kiyès ki banm nimewo telefòn li. Yon mafya pa. Yo frè ki bagay wap di konsa frè menn wap di lon bagay wap mande kiyès ki baw nimewo a menn. Chet menn epa ou ki te majò selil 15 penitansye a? Yeah mwen t majò a wi menn. Ebyen son frè ki te nan menm selil avèw k banm nimewow wi menn. Ahh ebyen ou menm kijan w rele? Kòman m rele? Ya map mande w kijan w rele kounya wap pale de frè menn. Di nèg la w rele kase zèl banm yon non mafya. Frè kase zèl m rele. Ahh kase zèl, enben kijan m ka kijan m ka ede w? Frè, m pa bezwen anpil bagay non patnè, yon 9 milimèt m bezwen trè klere patnè menn, paske gon bagay m bezwen ranpli patnè menn. Misye di m depi m rele w m ap ka ban m sèvis patnè menn, paske m bezwen l ijan ijan frè. W ap jwenn li, ou gen ponyon? Tout bagay klè nan men m wi frè. Enben w ap bezwen 4500. 4500? Non, sa pa pwoblèm, monchè, 4500 pa pwoblèm, monchè, men yo, brother, a kilè w fè m jwenn li la, man? E ou k pou di m kilè w bezwen l, e ou k pou di m la, men m tou disponib la pou m ta tou ba w afè w wi. Ye frè, yo frè blòk 5 è fò m ta jwenn li paske m tèlman gen bezwen l se 5 è 30 gon aktivite m ap fè fò l nan men m deja. Ebyen pa gen pwoblèm non men. Men ki kote n ap kwase pou nou fè dil la? Ou konn sa k pase men, n ap pran kote bò kafou marasa, m ap tou mache a tout kòb la pou ou, 4500 cash. An ben, pa gen pwoblèm non. Si kòb ou tou avè w la papa m pa nan 5 è non mwen menm. Depi kòb ou tou avè w, m gen youn avè m la trè rèd m ap tou lage l nan men w wi. Kounya la menm. Ebyen frè pa gen pwoblèm non men. Ebyen ki pa chalè non. Yeah. N ap fè sa, mwen gentan disponib m ap tann ou deja mwen menm. Vin avèk ti pay monnen m mande w la. Yeah paske pou mwen menm se yon ti pay monnen l ye. Yo, apa w pa ka pale an mafya? James, sa w fè m fè la menm? Misye ap pale tankou se avè m l ap pale. Yo, fòk ou mete plis bagay rasta lakay ou men. Antouka, antouka, yo, yo, ban m di w. Men kisa misye di? M wè w ap pale de 9 milimèt, de zam, de rankont, bagay sa yo. Sa pase menm? On ti motherfucker k rele m. Mete m sou kou papa. Yo, m di w sa, on ti motherfucker k rele m. Li di m konsa, oh, m te nan selil m t ap dirije, misye te nan lòt selil l ap dirije. Epi misye di m konsa, sa l bezwen men. Men m pa konn misye. Misye di sa l bezwen. On 9 milimèt li bezwen achte bay. M gentan tou di misye 4500. Yo, m gen randevou kounya misye men. Bay misye randevou 5 è men. James se sa w pral fè baz? Poukisa? A Kensley men, yo, Kensley, wè sa k pral fèt la la? Yo, son plan m gen e m santi l ap byen pase. Shit men, James se sa w pral fè men. Ou fè m pale a misye, misye konn nimewo m la wi baz. Kensley, misye pap menm gentan reyaji mal avèk nimewo la. Sa n pral fè? Bon misye di kounya la baz. Kounya la misye di wi men. Ou gon bagay ou pral fè la? M pa gen anyen m pral fè non men. Soti m ta pral soti bon ou kanpe m nan chemen m la. Ou pral avè m? M pa nwi non men. Men sa n ap fè men. Ann ale. Lè w rive w a konn kisa men. Ebyen ok frè. Sa n ap fè? N ap tou pase l sa la, kòm ou di. Gade ki radòt yon misye vin met nan may li la men. E sa k fè m pa renmen fonksyone avè nou wi men. Pa gen de bagay konsa men. Nèg la n ap bay zam lan pou 1, pou 2 omwen w ap frizi n ap pran ni lajan, ni zam. Nou pa gen moun kite anyen nan men ti motherfucker sa yo. N ap tou fè tèt misye. Klè. Oh, ni lajan ni zam mwen nan men nou wi. Gade yon lamann. Lòt bagay la misye di m konsa, nan kafou marasa, kibò sa, antre sou anndan. Sa n ap fè? N ap tou al jere sa la? Non, m gentan tou di misye sa la, misye gentan al prepare l la pou l bagay wi men. Okontrè m te dwe gentan tou deplase men. Lamann. Yo Kensley. E la nou ba yo randevou a wi. Ki kote frè? A monchè men nap kanpe la men. Se nan wout sa nou ti yo. Pa andan ou pa konn depi ou soti nan kafou a la men. Se la pou antre men. Ti mazèt sa pral pote kòb pou nou la. Mwen majò wi, mwen majò Jolicoeur le mons wi. Men James kisa ou pral fè kounya menm? Sa ou pral fè kounya menm? Bon, cheri men nèg yo. Men nèg yo, men nèg yo. E, kot sak majò a? De nèg, e, Sòèk avèk mayo jòn nan, pi gwo a. Oh, apa l vin avèk lòt nèg la? Wè, lòt nèg sa resi retire kagoul la. James bandi sa yo, James bon, James ya bandi konsa, James. Gade yon tenten mesye. Gen lè w pa gentan wè misye. Ah, li gentan fè kou la, m pa wè l. Yo, James bon, James sa w pral fè kounya menm? Prete m telefòn. Poze, poze son, poze son. Prete m telefòn ou. Pou James sa w pral fè kounya menm? M pa gen chaj menm. Gade yon tenten mesye, de bandi mesye, James nèg k ap touye moun menm. Ah monchè si yon moun pa nou sa. Yo, ou pa sipoze ajite non menm. Ok cheri. Non. Ou wè kote nou ye a la? Se nan andwa tout bagay posib. Gen raje dèyè a la, pa gen moun ka pral gen kontwòl nou. Sa vle di nou pral fon fason la, nan nik misye nik annik vini menn. Tou fize l. Shit! Monchè, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Wi alo? Se lapolis silvouplè? An oke kòmandan, wi wi. Mwen rele la pou m ka fè pase yon ijans. Konnen frè m wi menn. Frè m tout tan. Ou konnen, ou konnen. Baz, ou wè kòb sa 50 50. E wè mwen menm, m pa gen pou m kòmsi ni yo menm. Paske zanmi m ou ye menn. Baz se zanmi m ou ye menn. Kolòn m ou ye. M pa gen pou m trèt ou menm non. E m konnen ou pa gen pou trèt mwen. Pandan, ok, nèg sa yo, yo kanpe nan kafou a la avèk zam ilegal sou yo kòmandan, y ap bay pwoblèm. Djòb nèg yo se fouye moun, pou m ka pi byen eksplike w, nèg yo la chak maten se bay pwoblèm, anmède moun nan zòn nan, fè tout bagay ki dwòl. Ah ok, n ap voye yon bakòp? Enbyen ok kòmandan. Dakò kòmandan. Ok, ok. Wi, wi, chak jou, wi, chak jou yo la. Depi l fè sizè yo la. Dakò. Ok, Ok cheri, byen rapid. Jemsi, apa e polis ou rele menm? Ebyen kisa m pral fè menm? Wè ti powèt mwen menm, m ka nan goumen a nèg sa yo? E si yo tiye Valery, e si yo tiye m zanmi koze? Di men m lan lanfè. M pa gen dwa kouri kite w. On fwa bòdè. Eseye lokalize misye papa pou wè kote misye ye. Ou di yon bèl bagay wi men. Shit, se sak pwoblèm nan kounya menn. Polis yo pou. Shit, telefòn m ap sone. Kiyès k ap rele la? Polis yo pou vini menn. Shit, yo di m se nèg yo wi menn. Kiyès? An nèg yo rele ankò? Shit, epa y ap rele m la menn, sa m fè? Di yo nan kamyonèt. Yo, alo mafya. Yo. Sa genyen menn? A monchè menn, ou fè m kanpe la menn, dat sa menn, bagay mwen nan menm menn. Ou pa janm ka parèt menn? Non monchè, nan kamyonèt mwen ye, nan blokis m pran la wi menn. Nan kamyonèt ou ye menn? Klèsin, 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 de plas, ann ale, ann ale, ann ale. Monchè, bon m gen devwa pou m ka fè marasa monchè, m konnen fò m vini menn. A si w pa bezwen bagay la di m pou m retounen lakay mwen, m pa nan zòn mwen menn. Non monchè, m ap vin kounya pa, m ap vin kounya menn. Ban m di w gentan rive? Madanm mwen janm ou dò nan lari a non. Ye, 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 m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Anben fè rapid menn, fè rapid e ou m ap tann menn. Ebyen ok, m ap vini. Shit, James nèg yo gentan rive menn. Ok, se pou talè a nèg yo pase devan nou la, kòmsi ou pa t wè yo. Shit, kounya e polis yo James. Misye sou presyon menn. Waw, a monchè, bon di w nan kamyonèt fò w tande bri kamyonèt la. Kamyonèt, moto pou nèg la pran pou l pull up sou nou epi pou n fè sa yon fwa nou fini wi. Misye nan kamyonèt, li te ka pran. Misye pa gen kamyonèt pou l pran menn. Wi. Pase lè l ap tounen patnè menn. Gen tounen pou misye menn. Ki bò n ap tire misye? Nan tèt oubyen nan mouda? M pa konnen kote n ap tire misye. Ou wè kote m met menm nan la? M santi e tèt misye k ap bat. Baw! On fwa. An fè teyat nan men. Alèz monchè. Fize n fize misye deja wi. Ok Kenson men bakòp la pase chè. Tann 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 tann. Rele misye rele misye. E sa m di misye, sa m di misye? Di misye ou rive. Epi swiv machin nan epi di misye konsa menm lè w wè machin nan paske vle di l ou. Talè menm wi. Men misye rele m nan. Yo, sa k genyen menn? Ye frè, non, non, m tou pre la, la m prèske rive la wi menn. Men m ap moute la. Ban m di w anlè w kanpe? A monchè, bon dat nou kanpe la n di w sa monchè menn. Enben oke, men m ap moute la. Enben oke chòv mwen, m ap tann ou vini. Oke, men m ap moute. Ok, talè. Talè. M rive. Ou pa wè m frè? Ah cheri, m pa renmen sa w fè m nan menm kòkòt. Sa gen la? Zanmi m fon koupe apèl la. Wi, wi, wi. Zanmi m fon koupe apèl la mwen silvouplè. Sa gen la? Nou anfòm? M anfòm wi, m anfòm wi. Ban m yon pyès, chak nèg ban m yon pyès. E nan zòn nan la n abite. Zanmi ban m yon pyès. Ban m yon pyès sou nou. Nan zòn nan la n abite. Ban m yon pyès, ban m yon pyès, ban m yon pyès. Ou poko gen 18 an? On ti moun ou ye? E pa 18 an m poko genyen non kòmandan. Ban m yon pyès sou ou. M pa gen bagay sou mwen non. Leve mayo. M pa gen sou mwen non kòmandan. Zanmi leve mayo. Men li wi kòmandan. Vire. Nou pa gen sou nou non kòmandan. Leve mayo menm, vire. Oh oh! Stop! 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 Kouche, kouche. Kòmandan pa konn nèg la non kòmandan. Kòmandan. Kòmandan, woy, pa la kòmandan non menn. Sa m konnen m rekonèt ou mwen menm mwen mwen. Mwen pa rekonèt ou men kote mwen kote soti men kote. Yo, pa la kòmandan non, Johnny-K. Johnny-K di kòmandan, sa k pase a? Menm non m menm non m li konnen mwen menm m pa konn non l menm non. Johnny-K, ou pa rekonèt, ou pa rekonèt. Kanpe, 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 kanpe. James yo pran nèg yo. Men ni. Yo pran nèg yo James. Yo pran nèg yo. Yo pran nèg yo James. Ok, kense, kense. Kanpe tann mwen la, mwen ap vini. Kote w pral la, kote w pral la? Rete la papa pou pa sible yo. Yes! Ah! Tizou! Bon vwayaj ti jèn. Merci a chak grenn nan nou ki prete atansyon pou gade epizòd sa. Ou menm ki poko abòne, map envite w fè sa kounya. Se meyè fason ou kapab sipòte nou. Ankò yon fwa merci. Se te James de Haiti.